ansanm avèk nou. Pandan w t ap pale talè a, m mande w prezante fanmi ou, dabò prezante manman w, ou prezante li, e ou pale de, an nou di l, bèlmè w, c'était la première dame, men ou di madam Martine Moïse. Ki relasyon w avèk madam Martine Moïse? M ap repete aprè w, paske m panse si w gen yon bèlmè, ou t ap di, bon, Martine, manmi Martine, ou t ap rele l konsa. Ankò yon fwa, m ap chèche emosyon lakay ou. Emosyonèlman, ou konekte ak Martine Moïse? Anfèt, anvan m reponn dènye pati kesyon an, m ap retounen sou pati presedan an, paske l ap pèmèt mwen etabli repons mwen an un peu mieux. Madame Martine Moïse, poukisa m mete madame? Paske là, on parle d'une personne qui n'est pas seulement ma belle-mère, n ap pale de première, de ansyen première dame yon peyi. Donk, li gen yon tit, yon dinite ki mache ansanm avèk li. Sepandan, pou m pase nan lòt aspè kesyon an, mwen te gen chans viv ansanm avèk bèlmè m pandan 3 an a Port-de-Paix, ant lè m gen 9 an a 12 an. Donk, ce qui veut dire, gen anpil valè ke m genyen jodi an, se li menm ki enkilke m yo, paske m te timoun. Donk, vwala, donk ou gen relasyon de respè sa a ki toujou egziste, relasyon de yon bofis a yon bèlmè. Ou vin genyen pli ta relasyon ki egziste entre deux adultes, paske m vin adilt, paske m pran direksyon m, paske j'ai mes propres valeurs, paske m gen pwòp objektif mwen e ke tout moun respekte nan fanmi an, e mwen menm tou m respekte objektif tout moun nan peu importe direksyon ke yo prale. Donk ou genyen dinamik sa tou nan relasyon nou. E pandan 4 dènye ane yo, ou gen yon relasyon ke nou gen yon dèy pataje, nou genyen, li pèdi yon mari, mwen menm mwen pèdi yon papa. E nan dinamik de dèy pataje sa, nou kolabore lè li posib pou n kolabore. Sepandan, jan m mansyone l souvan, mwen fè si ke m gade maksimòm libète ke m ta sipoze gade pou m kapab an mezi pou m di e fè sa m estime ki jis pou papa m, pou memwa papa m, sitou nan rechèch jistis mwen, rechèch jistis ke m ap fè, ke nou konnen ki nasyonal e entènasyonal. Donk, vwala, se dinamik relasyon nou an sa, il y a pas de dent. Sepandan, jan m di l, m gen de pozisyon ki estratejik ke m kenbe. Tout à fait. M konprann trè byen. E nan dinamik relasyonèl sa, ki ou sot di talè a la, eben, yon fanm ki pèdi mari l, ou menm ou pèdi papa w, donk nou tou lè de, e nou tou lè de, nou kanmenm à la quête d'une certaine justice, ou du moins pou nou fè limyè sou jan mesye Jovenel Moïse, président de la République, jan yo asasinen l, n ap chèche, nou tou lè de, jwenn solisyon, ou du moins eklèsi, pote limyè sou li. Èske w panse ke nou nan menm dinamik la, ou menm avèk bèlmè ou, ou petèt pli dinamik ke li genlè, ou petèt pli au devant de la scène? E si wi, èske w panse ke n ap abouti a yon repons? Paske la grande question c'est qui a tué le président? Ou dakò avèk mwen? Wi. Definitivman. Anfèt, m pa vle kalifye dinamik chak moun, m pa vle di dinamik sa a li meyè ke lòt dinamik lan. Petèt ke estrateji yo diferan e li bay rezilta ki diferan. Petèt ke gen estrateji ki plis sur le court terme, gen sur le long terme. Mwen konn estrateji pa m, mwen pa nesesèman konn estrateji pa bèlmè m dans les détails. Donk m p ap kalifye yo ni konpare yo. Sepandan, wòl pa m nan, se poutèt sa m te deside fè l sèl, se paske m konnen mwen menm, mwen ta pral frape sou klou an trè fò, m ta pral trè dinamik, m ta pral mete tèt mwen nan yon pozisyon kote ke m p ap swiv sa n ta kapab rele kadans politik peyi a. Ok. Donk mwen rete sur le juridique, mwen retire kò m le plus que possible de tout sa k politik pou m kenbe otonomi m nan ki kadans ke m ap bay poursuite jistis la. Sepandan, menm la ankò, m pa gen tout otonomi an, paske gen de lè nou konn fè de mwa nou pa gen jij, nou gen de lè ke nou ap tann yon òdonans, nou fè de mwa anvan nou resevwa l, gen de lè w fè apèl, ou fè de mwa pou yo di w si yo resevwa apèl lan ou pa. Donk, ce qui veut dire, ou pa mèt sa k ap fèt la an tèm de vitès. Demach legal yo, c'est sûr. Egzak, egzakteman. E pandan ke w ap pale de demach legal, èske w satisfè kanmenm de patisipasyon, de kontribisyon kominote entènasyonal la, spesifikman Lèzetazini nan ankèt lan? Piske kanmenm yo fè dè arestasyon, gen plizyè moun ki nan prizon. Ou menm, jan w gade l de kote pa w, èske w satisfè? Èske, ki jan w apresye jisteman demach legal Lèzetazini nan dosye asasina yon prezidan de la Repiblik ki se papa w? Anfèt, mèsi ankò paske ou ban m posiblite klarifye pwen sa a sou platfòm ou. Mwen te gen chans pale ansanm avèk enstitisyon amerikèn yo dès le début de demach yo a, e yo te klè sou li, e m panse ke pèp ayisyen an bezwen gen eklèsisman sa a tou. Objektif pa yo, se pa fè limyè sou asasina an tan ke tèl, donk jwenn tout repons yo, se pa sa k objektif yo, loin de là. Objektif pa yo, se sène tout moun ou tout, nan tout nivo ki te genyen, ann di, yon enplikasyon sou teritwa yo. Nan tout nivo ke te gen yon preparasyon ki te fèt, ki te involve de sitwayen ameriken ou de konpayi amerikèn oubyen de bagay ki te fèt sou teritwa yo. Donk, apati de moman ke yo menm yo rive nan sfè sa a, yo rive nan limit yo, se limit sa yo enpoze tèt yo. Donk, ladsi, e m mete l ant gimè, yo vle fè n konprann ke yo respekte otonomi nou antan ke eta souvren. Donk, se pa yo menm ki pou vin di nou dans les détails ki moun ki tiye prezidan nou. Donk, se a nous de prendre cette responsabilité, se sa yo vle fè n konprann. Donk, deja, se nan ang sa yo prale. Nan ang sa, èske m ka itilize mo satisfè? Il reste beaucoup de chemin à faire. Nou gen yon pwosè ke rès 5 moun ki arete yo, yo mande pwosè. Donk, mwen menm, j'ai très hâte avèk ekip legal mwen, nou ap tann pou nou wè kisa sa pral pote, kisa enfòmasyon k pral sòti yo pral pote, paske gen enfòmasyon k pral sòti nan kad pwosè a, tout pati yo ap oblije gen aksè a enfòmasyon yo. Men m poko ka itilize de mo osi fò kòm satisfaksyon, paske nou konnen gen anpil travay ki rete pou fèt toujou. Évidemment, évidemment. Personne n'est satisfait jusqu'à présent. Même le peuple haïtien, an nou tou rasire w ke gen kanmenm une grande partie du peuple haïtien, et seulement, pas seulement le peuple haïtien, nou di tout moun k ap gade yon prezidan asasine jan l asasine a la, vyolaman jan yo fè l, eben, gen plizyè lòt peyi tou k ap mande e ki petèt atann a yon repons. Men dans la quête de konprann asasina, 4 an aprè, jodi a, sa fè deja 4 an, èske, m pral vin la sou yon aspè ase delika, ou menm ki ap chèche de kote pa w pèsonèlman, ou ta renmen, se pa pa w, ou ta renmen konnen, poukisa yo tiye papa m konsa, kiyès? Èske ou menm avèk premyè dam nan, bèlmè w, nou pale, nou konsète, sètènman, e dans le secret de sa nou di youn lòt, èske kèlke pa nou tou lè de nou rive gon pwen komen pou nou di men ki sektè wi, il semblerait, oubyen men kiyès wi, il semblerait ki ta dèyè l? Èske sa fèt? Si wi, èske ou ka pataje l ansanm avèk nou? Anfèt, mwen panse ke se yon bagay ki pou fèt le plus vite possible, sa w mansyone an, paske nou chak te gen yon pwen de vue, yon pèsepsyon de sa k pase a, nou k ap gade menm reyalite, men nou chak gen yon pèsepsyon de li menm. Donk, m panse li enpòtan, e m pale sa avèk ekip legal mwen deja, li enpòtan pou nou pale, swa mwen menm a bèlmè m pèsonèlman, oubyen de ekip legal a ekip legal pou nou pataje enfòmasyon dont nou dispoze yo, sepandan sa poko fèt. E Donk sa vle di ke, je m'excuse Joverlein. Vas-y. Mwen yon ti jan, m entewonp ou paske m yon ti jan menm etone. Sa vle di ke nou pa janm pale de sa? Nou pa janm konsète ou menm avèk bèlmè w sou jou 7 jiyè sa, 4 an de sa? Malerezman, pa striktirèlman. Si nou fè l, li fèt beaucoup trop vite à mon goût, li fèt beaucoup trop informel à mon goût. Donk, san pou otan m pa pote ankenn kritik, paske mwen konsyan tou ke se yon plè ouvè, e mwen mansyone l lòt jou sou yon lòt medya, kote ke gen de moun ki gen de pozisyon ki drastik, ki di, ok, mwen m panse entèl, entèl, entèl gen pou wè ladan l. Mwen menm, mwen gade rezèv mwen pa rapò a jan de opinyon sa yo, paske, e m mansyone tou ke reyaksyon moun yo, nou sipoze peze yo an fonksyon de dega emosyonèl sa yo sot sibi an, paske moun, mwen menm ki pa t nan kay lan, mwen genyen yon dega emosyonèl ke m sibi, ke m konnen m gen pou m fè tout vi m ansanm avè l, ou konprann? Donk, imajine moun ki te anndan kay lan yo menm, donk yo menm, ravaj lan, moun ki blese yo menm, ou konprann? Ravaj lan bokou pli enpòtan. Wi, wi, li plis, yo plis sibi l yo menm. Egzakteman. Donk, mwen pa vle pandan 4 an ki sot pase yo la mete m nan yon pozisyon kote ke m ap fòse lamen a kikonk, ou konprann, pou m fè yo pase sou konsiderasyon emosyonèl yo. Sepandan, m panse nou rive nan yon moman kote ke kèlke zane pli ta, m pa di emosyon yo disipe, men nou an mezi pou nou kontwole yo plis, e se de konvèsasyon ke nou pral oblije pran de fason pli estriktirèl pou nou konprann egzakteman selon pèsepsyon pa lòt ekip yo. M t ap di 4 an aprè kanmenm, la grande question, ou pa t la jou sa a, jisteman, men bèlmè w te la, li te nan kay lan. Bon, m ap fè yon petèt diskresyon nan entèvyou sa a, m ap pèmèt mwen mete m nan plas ou. Mwen menm pèsonèlman, m t ap, Bondye, m t ap pran telefòn mwen rele l, m di l, mande l kisa l te wè, kijan sa te ye. Est-ce que tu vois? Donk la mentnan, sa mete m, pouse m a poze w kesyon sa a. Dabò, ann ale avèk demi frè e sè w yo ki yo menm tou te nan kay la. Ou pale avè yo, ki rapò, ki dimwens relasyon avèk yo? Èske ou pale avèk yo, yo menm tou, piske se te kanmenm de jèn, paske m imajine m kijan yo twomatize, yo te nan kay lan tou. Ou pale avè yo? Efektivman, nou pale, nou te pale pli presizeman nan mwa ki swiv. Avec Remitly, vous pouvez facilement envoyer de l'argent pour ces moments particuliers. C'est facile et rapide à partir de l'application ou en ligne. Avec des modes de livraison pratiques pour que vos proches reçoivent leur. Nan mwa ki swiv dram nan. Sepandan, aprè, jan m di l, m te vin pran yon distans ke m estime ki te enpòtan pou mwen, yon distans sekiritè pa rapò a tout moun, pa yo menm sèlman, paske m te bezwen gen yon vizyon ki san tach de sa k pase a. E m vle mansyone tou ke mwen menm, mwen fè pwòp ankèt mwen, m gen ekip legal mwen sou sa. Nou kwaze enfòmasyon avèk anpil moun k ap travay sou dosye an tou ki trè itil, ki fè pwòp ankèt yo. Donk, ce qui veut dire, mwen menm, mwen reyisi genyen yon vue d'ensemble ki plizoumwen egzostif de sa k te pase a, de ki moun ki te involve, de kwonoloji sa k te pase a. Mentnan, e jan w sot mansyone l, antanke fis ene, ou menm tou w t ap fè menm jan, mwen menm mwen fè l, mwen pran telefòn mwen, mwen rele plizyè fwa, mwen asire m ke nou gen de rankont menm ki fizik. Sepandan, jan m di l, m panse ke nou poko genyen ase enfòmasyon de fason estriktirèl. M panse nou gen plis travay pou n fè toujou e ki bokou plis estriktirèl e ki pral itil ankò plis e ankèt ki an kou la, ki pral itil envestigasyon an, ki pral itil kou dapèl la, ki pral itil dosye an nan yon fiti pwòch, m espere. Toutafè, nou konprann sa. Men la mentnan, piske jan m di w lan, se yon entèvyou ki pa politik, ki plito emosyonèl, emosyon ankò yon fwa. M ale o nivo dè emosyon, m ale jis anndan kè w pou m mande w, ou pa janm yon fwa, pa janm yon fwa, menm nan yon kochma nou di w ta fè, panse, doute, ou menm, m pa vle di reve, fon, bon, ann fè yon rèv ki se yon kochma, pou ta di, hum, comme certains le disent, ou bien certains ont tendance à le penser, que la première dame, yo ta kesyone l tou sou ensidan an. Sa pa janm rive w? Anfèt, premyèman, m panse li toutafè lojik pou yo kesyone nenpòt moun ki te nan kay la, sitou ki te nan chanm nan. Se toutafè lojik paske nan kad de yon rekonstriksyon dè fè, nan kad de yon rekonstriksyon kwonolojik de sa k pase a, apati de ki lè a ki lè, ki a fè kwa, ki moun ki rantre, ki sa w te wè, ki sa w te santi, ki sa w te tande. M panse ke sa li menm li toutafè lojik, san pou otan nou pa oblije ale nan dimansyon kote ke nou panse yon moun sispè oubyen nou panse yon moun gon bagay pou l wè ladan l. M pa la, m poko rive la, m jis ap pale de ce qui doit se faire logiquement. Donk, Exactement. Maintenant, si on parle des émotions en tant que telles, e nou kite lojik lan on moman, nou kite rasyonalite an on moman, m panse ke mwen menm pèsonèlman, mwen nan yon state of mind, mwen nan yon eta emosyonèl kote ke mwen vle tout repons de tout moun. Ok? E se sa. M pa genyen yon, kòman yo di sa, yon egzanpsyon, m pa genyen yon objeksyon pou pa rapò a yon moun ke yo ta sipoze kesyone, pa rapò a yon moun yo ta sipoze konnen tout istwa selon pwendvi l, selon pèsepsyon l. Donk, y konpri manm fanmi m, e mwen menm mwen mansyone l m al pi lwen ankò, si mwen menm tou mwen te nan kay la, e lajistis oubyen lòt moun ki konsène nan dosye a ta sipoze gen menm pozisyon an pa rapò a mwen menm. E mwen toujou mansyone l tou ke mwen menm enfòmasyon ke m dispoze yo, mwen dispoze bay yo avèk lajistis pou pèmèt ke ankèt lan li avanse. Sa m te viv, sa m te, a moun ke m te pale, moun ke m te wè, e konpreyansyon m de la choz. Donk, m panse ke tout moun sipoze mete yo a la dispozisyon de la jistis pou pèmèt ankèt sa avanse le pli lwen avèk plis transparans ke posib. Tout à fait bien dit. E 4 ans après, jusqu'à présent, il paraît, m pa konn si w gen enfòmasyon pi kòrèk ke mwen, ebyen, la première dame, Madame Martine Moïse, bèlmè w, li jiska prezan petèt pa ko mete l vrèman totalman à la disposition de la justice pour des questions, ou petèt pou li menm tou li ka menm jan avèk ou, ou di ou ta gen entansyon fè, pataje enfòmasyon sa l te wè, paske elle était quand même le témoin, an nou di oculaire, est-ce qu'on peut dire oculaire, men kanmenm temwen e viktim kanmenm nan jou 7 jiyè 4 ans de ça. Ou pa panse sa? Definitivman, m panse ke sou kesyon temwen an, on est certain, te gen 2 moun nan chanm nan, gen youn ki mouri, donk lòt moun nan pwobableman gen yon vèsyon de listwa ki ap le plus proche possible de la vérité ke li ap gen pou rakonte nou dans les cadres ki respekte sa lajistis mande, bien sûr. Mentnan, ou nan yon dinamik tou an Ayiti aktyèlman atravè sistèm jidisyè lan, kote ke ou gen yon pakèt paramèt a pran an kont, des paramètres liés à la sécurité. M p ap envante eskiz pou pèsòn, men m kwè se sa yo mansyone kòm kòm eleman ki fè ke li gen de lè yo, sa m wè piblikman, c'est de l'information publique, li mansyone kòm eleman ki fè ke gen de lè yo envite l, li pa vini, gen lòt moun ki ale. Mwen menm tou, yo envite m, mwen pran de dispozisyon pou m te rankontre jij, m te a de dwa pou m te rankontre yon jij a mi chemen, jij lan te gentan jwenn viza l, se jis grefye l ki pa t jwenn viza a nan moman an pou m te vin reponn kesyon an jistis, kesyon lajistis. Donk mwen menm avèk ekip legal mwen, m toujou di l, mwen rete disponib e dispoze. M panse jan m sot di w talè an, se ta, li ta sipoze pozisyon tout moun. Wi, toutafè, toutafè. Ok, bon, evidaman, nou pa nan tribinal la. M p ap fè ankèt, men se de bòn gè ke w menm w ap fè ankèt pa w e ke piblik lan, le peuple haïtien lui-même dans son entier, yo menm tou, ou ka konprann, yo gen ankèt pa yo y ap fè, y ap poze kesyon. Motif asasina a. M pral vini sou petèt yon, bon, an nou di, la mwen fè trè atansyon paske se pa enfòmasyon n ap bay, se petèt des idées, des échanges ke n ap fè, petèt menm baze sou des rumeurs. Papa w kanmenm te fè yon vwayaj nan peyi Turquie. An nou di nan kreyòl, nan peyi la Turquie. Li te vizite peyi sa a. Èske se kòrèk? Ou te okouran, ou te trè pwòch de papa w, sètènman, prezidan de la Repiblik, ou te konnen demach li t ap regle. Kisa w ka di nou de vizit sa a? E il semblerait que ta genyen, un peu plus tard, sou rezèv m ap di sa, des ramifications, des connexions avèk ensidan 7 jiyè a. Nou gen yon tweet ke l te fè, si m ka petèt gade li ansanm avèk ou, ke l te poste sou paj li alepòk. Kote ke, anfen, li te pale de vizit sa. Président Jovenel Moïse, dans une ambiance empreinte de cordialité, j'ai eu ce 5 juillet une conversation d'abord téléphonique avec mon homologue turc, son Excellence Recep Tayyip Erdogan. Nous avons convenu de relancer la coopération entre les deux pays, notamment dans le domaine de l'énergie et celui des infrastructures. La Turquie, quand même, se yon peyi ki te enterese pa papa w. Ou konn dosye sa? Kisa w ka di nou de dosye sa? Bien sûr, an fèt, gen yon konpreyansyon politik ke nou sipoze genyen, se ke politik ayisyèn nan, li pa fèt jis sou teritwa ayisyen an sèlman. Donk, ce qui veut dire, nou pa yon peyi pou kont nou sou yon planèt. Nou antoure pa lòt peyi, pa lòt dinamik sosyopolitik e jewopolitik. Donk, nou oblije pran an kont kisa alye yo ka ofri nou, alye ke nou genyen, ki sa nou rele les alliés naturels, sa ki te alye nou depi peryòd ke nou pran endepandans nou au début des années 1800. Men nou gen des alliés tou ke nou te genyen en cours de chemin ke nou fini pa pèdi, paske alye sa yo, eta yo evolye politikman, yo pase de yon rejim politik a yon lòt, e nou menm nou rete atache a ansyen rejim nan. Donk se sa k fè nou gen des relations ke nou pa devlope ansanm avèk yon seri de alye ki te opere gwo chanjman lakay yo dans les années 1900. E nan optik sa, administrasyon papa m nan t ap eseye etabli yon seri de lyen avèk yon seri de ansyen alye, yon seri de lyen avèk yon seri de nouvo alye tou, ki ta kapab pèmèt ke nou jwenn de solisyon ki pli tanjib e pli rapid pa rapò a defi ke nou te gen anfas nou, pa rapò a pwoblematik ke nou te gen anfas nou yo. Swa dans l'ordre de l'énergie, swa dans l'ordre de l'infrastructure, men osi pa rapò a la sécurité, paske nou konnen nou genyen yon lame ke prezidan t ap eseye pouse, l te remete sou pye an fen de kont, lè finansman te difisil, lè resous entèlektyèl e ekonomik e militè tou te difisil. Donk, li te jisteman nan optik sa, e li te pale ansanm avèk tout moun, y compris les États-Unis. Donk, vwayaj sa ki make dènye vwayaj ke l fè anvan asasina li, se te nan menm optik la. Lèzetazini, m panse kòrèk pou n mansyone, Lèzetazini ki te ouvèteman di yo menm yo pa dakò avèk le retour de l'armée d'Haïti. Èske n kòrèk pou n di sa? Paske se te kanmenm au su de tout moun ke du côté des Américains, yo pa t twò segonde demach papa w kòm prezidan de la République pour l'affaire de l'armée. Ann kontinye. Men, pa kont, du côté des autres alliés, w ap pale notamment de la Turquie, èske w ka mansyone lòt? Èske te gen Larisi ladan l tou, si m ka oze poze kesyon sa a? Wi, m panse w ka oze poze l, e anplis li ale fè pou. M panse an mas 2021, la page Twitter du ministère des Affaires étrangères russe fè yon tweet ki konsène Ayiti, fè konnen ke yo ta renmen relanse relasyon diplomatik yo avèk Ayiti, yo wè sitiyasyon ayisyèn nan, yo konnen ke se yon ansyen alye, e nou menm nou te gen relasyon diplomatik avèk la Turquie sou fòm politik e rejim politik ke yo te ye nan lèzane 1800, m panse 1820, si memwa m pa twonpe m, 1821 menm, si memwa m pa twonpe m. Donk, ce sont des anciens alliés. E avèk la Russie. E kèlke semèn anvan asasina papa m e kèlke semèn anvan vwayaj la, si memwa m pa twonpe m, ankò yon fwa, j'ai pas les notes devant moi, li te resevwa lèt de kreyans de anbasadè ris lan. Donk, se pa t yon rimè, se te yon relasyon en bonne et due forme entre deux États souverains ki ap eseye bati yon relasyon diplomatik e ki ta pral debouche, selon mwen menm, sou des opòtinite pou nou, antouka, des opportunités économiques, des opportunités politiques menm, ou konprann? Donk, paske nou te gravman bezwen de gran envestisman, nou te gravman bezwen de gran pwojè pou nou met peyi a an chantye, paske nou nan yon peyi kote il y a tout à faire, nou gen tout, absoliman tout, tout sektè yo nan zòn wouj. Donk, nou te bezwen jan de alyans sa yo. Jan de alyans sa yo, byen ke kanmenm, si nou gade sitiyasyon jewopolitik Repiblik Dayiti, the backyard of the American countries, m di les pays des Amériques, bon, sitou Lèzetazini, nou ka konprann sa te ka deranje notre cher oncle Sam. Ou panse kanmenm, la mentnan, ankò yon fwa, emosyon, hein, san politik, ou panse ke kanmenm ou menm, selon antandman pa w, analiz pa w, ou panse ke sa te ka jwe kanmenm nan dewoulman evènman 7 jiyè a, 4 an de sa?